Hello guys, hello, kòman nou ye, kòman nou ye? M ap panse fè yon ti videyo pou nou kèk tan, but lè baby pa la, li yon ti jan difisil pou m fè videyo, so mwen pa fè videyo kèk jou. M pa poste. But, pandan jodi an mwen t ale legliz lan, gon bagay m ap panse, kòmsi m pa konn si tout moun konn pran ti tan sa oubyen konn rive nan yon nivo konsa nan lavi yo. Kòmsi w konn santi kòman ou renmen Bondye, yon Bondye ke w pa ka wè, yon Bondye ke w pa ka touche, men ou renmen l, ou renmen Bondye pou sa l fè pou ou, ou renmen Bondye pou jan l aji nan lavi w, ou renmen Bondye. Pafwa w ap mande, mezanmi, èske si pa t gen Bondye, èske m t ap la? Èske si pa t gen Bondye, èske kòmsi, èske se konsa lavi m t ap ye? Guys, bonte Bondye anvè mwen menm, gras Bondye fè m, mwen santi m ta temwanye, m santi m ta mache nan lari a avèk de men m anlè. Pafwa m ap mande, èske se mwen sèl Bondye renmen konsa? Paske Bondye fè twòp nan lavi m. Gen de bagay manman, papa pa ka fè pou mwen, se Bondye k fè yo. E mwen rekonesan anvè yo, guys. M santi m bezwen, tankou like, m anvi di sa Bondye fè pou mwen, men ou konnen pafwa legliz pa gen anpil tan pou di sa Bondye fè pou ou. Ti tan yo pou la trè, trè kout. Tankou pastè m t ap di dènyèman, ou pral chante yon chante, ou pral di, oh wi, m ap chante chan sa, se temwanyaj kè m. M konprann, but at the same time, se pa ou ki te ekri chan. Lè moun nan ki t ap ekri chan konn poukisa l te ekri l. Se temwanyaj moun nan li ye. Wi, nou chante chan pou nou bay Bondye glwa paske w jwenn nan chan. Men sa se temwanyaj yon lòt moun li ye. Ou bezwen kreye temwanyaj pa w. Ou bezwen di Bondye mèsi pou sa l fè pou ou pèsonèlman. M bezwen, m di m santi lè m ap kalkile grandè Bondye, fòk m pale l sou yon platfòm ki pi gran. Kòm nou tout konnen mwen se yon kretyèn, pou ou menm ki poko konnen m, non pa m se Michanda. Si se pou la premyè fwa w tonbe sou chanèl sa, m ap mande w klike abòne si sa fè w plezi. E si ou renmen videyo a, e kite yon kòmantè, e pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi, pou kapab vini abòne ansanm avèk nou, paske nou lage videyo, nou pa gen yon orè, men nou lage videyo chak fwa nou kapab. Ok? So, nou se kretyèn, nou renmen pataje lavi kretyèn nou ansanm avèk ou, paske li son sous denspirasyon, ok? Mwen santi lè m pataje l ansanm avèk nou, menm si se de twa moun, gen moun ki beni, gen moun ki jwenn yon bagay, gen moun ki konprann grandè Bondye, gen moun tou ki pa t kwè nan Bondye, ki ka kwè nan Bondye, ki ka vin kwè ke Bondye ka fè. Ou konprann? So, se vre anpil fwa nou tande anpil pastè, anpil evanjelis ap preche, di sa Bondye te fè, lè nou potko menm fèt, nou potko menm egziste, l te fè avèg wè, l te fè bèbè pale, l te fè kokobe leve mache. Sa se nan Bib la yo ye, men gen de bagay Bondye kontinye ap aji jis kounye a. Gen moun ki pa temwanye pou di sa Bondye fè pou yo. Gen moun ki temwanye tou, men ou pa kwè nan temwanyaj yo. Men mwen menm antanke yon jèn, mwen fè anpil gwo eksperyans avèk Bondye. Mwen di Bondye mèsi pou eksperyans ke m fè ansanm avèk li. E eksperyans sa yo fè m grandi espirityèlman. Eksperyans sa yo fè m vin yon lòt moun de jou an jou. Aprè m te fin pase tout semèn konferans sa ansanm avèk pastè nou, Gilbert Dentes, mwen ba li kredi an, pou jan li fòme nou, pou jan li preche. Nou santi ke nou engra, nou santi nou manke pale de Bondye, nou santi nou manke di sa Bondye fè pou nou. Sitou nou menm Ayisyen, Ayisyèn, nou, Bondye soti lwen ansanm avèk nou. Bondye fè anpil bagay pou nou. Men nou toujou pè pale, nou toujou pè di sa Bondye fè pou nou. Sa yo rele testimony, nou pa renmen bay testimony, nou pa renmen ankouraje yon lòt moun de sa Bondye fè pou nou, ok? So, m twouve li bon, li nesesè pou m ta pataje ti kal de sa Bondye fè pou mwen dènyèman. Mwen anvi pataje l ansanm avèk ou. Rezon k fè m vle pataje l ansanm avèk ou, paske gen anpil nan nou ki ap konprann sa. E gen anpil nan nou, Bondye fè plis pou nou. E nou pa janm kanpe pou nou di, ni legliz, ni okenn kote pou nou temwanye grandè Bondye. Nou sou tout platfòm social media yo, nou fè tout lòt aktivite, nou danse, nou fè tout bagay. Men nou pa janm, kòmsi, sitou nou menm jèn, konprann enpòtans Bondye nan lavi nou pou nou pataje l. Epi yon lòt k ap koute, yon lòt jèn parèy nou k ap koute, k ap pran Bondye sa mete nan lavi yo, Bondye sa kapab pase ansanm avèk yo. Sitou lavi jèn pa fasil, lavi jèn difisil anpil. Men m konnen ke depi ou mete Bondye an premye nan tout sa w ap fè, Lavi w pa ka pase mal. E lavi a p ap twò difisil pou ou ke sa. Guys, mwen vle di Bondye mèsi. M sorry si w ta tann yon ti bri machin nan t ap mache, paske se pandan mwen ap soti nan yon store epi depi maten sa nan tèt mwen, m pa jwenn ti chans lan. Pandan m ap soti nan store a, sa nan tèt mwen, se kòmsi m gen yon pouse k ap di m, di sa Bondye fè pou ou. M anvi pou m ta di l nan yon platfòm ki pi gran ke legliz mwen, paske legliz mwen se menm gwoup de moun ki konnen m nan, ki konnen kisa ki rive nan lavi m, ki konnen, ki konn priye pou mwen. Men m anvi plis moun tande sa Bondye ka fè e sa Bondye fè deja e sa Bondye fè pou moun ke w konnen. Ok? M p ap gen tan pou mwen eksplike tout bagay nèt, paske se yon bagay mwen te vin achte, fòk mwen ale lakay, but m ap di yon ti kal de sa Bondye fè pou mwen. Mwen wè lanmò anfas plizyè fwa, guys. Lè m di mwen wè lanmò anfas plizyè fwa, kòmsi m nan yon sitiyasyon ke m mete nan tèt mwen, m ap mouri. M ap mouri, èske m ap mouri? M ap poze kesyon, èske m ap mouri? Èske se pa dènye jou m? Paske gen de bagay ki rive w, guys, ou pa t atann avèk li, ou pa t konnen l t ap rive. Anpil nan nou poko fè gwo eksperyans sa yo, but gen nan nou ki fè l. You know, sa m ap di la, videyo sa m ap fè a, se yon videyo denspirasyon m ap fè. Ou menm Bondye te fè yon bagay pou ou, pou w pa kache sa Bondye te fè pou ou a. Pou w di l, pou w di l a zanmi w, pou w di l a fanmi w, pou w di l avèk social media, pou w di li nan legliz ou. Rezon pou lakèl li bon pou w di l, paske pandan w ap di l la, gon lòt moun se temwanyaj sa k ap chanje lavi l. Pandan w ap di l la, gon lòt moun k ap kwè nan sa Bondye ka fè e k ap kwè ke nan sa li a Bondye ka fè pou li tou. Se jis lafwa ke nou bezwen. Ok? Gen de bagay Bondye fè pou nou, nou pa merite yo. Nou pa, dayè nou pa merite youn nan sa Bondye fè pou nou. Se gras Bondye fè nou. Ou konprann? Men, m toujou rete kwè ke sa Bondye fè pou yo a, li ka fè l pou mwen tou. Sa l fè pou li a, li ka fè l pou mwen tou. Sa l fè pou nou an, li ka fè l pou yo tou. Ou konprann? So, se menm papa nou genyen, se jis kwè nan li. Gen krent pou li, gen respè pou li. So mwen pa janm sispann di Bondye sa mèsi, m p ap janm sispann di l mèsi pou grandè li anvè mwen, pou grandè li anvè fanmi m. Bondye gran, guys, Bondye fè anpil pou mwen. Bondye fè anpil pou mwen, guys. Bondye tèlman fè pou mwen, m pa ka konte grandè Bondye nan lavi m. Mwen sonje lè m fin fè dezyèm ti gason mwen an, dezyèm pitit mwen, alò m gen 2 pitit ki se yon fi, yon gason. Dezyèm pitit mwen ki se yon gason, Prince. So, m ap sonje lè m fin akouche, guys. Sa m ap di w la, anpil nan nou ki fanmi m, zanmi m, nou pa konnen l. Paske nou pa t viv li, oubyen paske m pa t di w li. Men, li te tèlman reyèl, li te tèlman vit tou. Se yon bagay pafwa m chita m ap panse de li, m just leve men m anlè m di Senyè mèsi. Mèsi pou lavi ke w ban mwen. M ap sonje ke mwen akouche trè vit. M ale nan menm jou m rive a, menm jou m akouche. Ok, mwen rive nan vandredi, nan jedi, m akouche nan menm jou jedi an. Mwen akouche. E m di Bondye mèsi pou sa, yon lòt bagay ankò ki te trè vit. E m te tèlman akouche vit, twòp pressure te sou bebe. Lè bebe fèt, zye l te kaye san. M te menm pè de sa. Bondye te di m se twòp pressure. So, lè m fin akouche, guys, lè m fin fè Prince, kèlke è de tan, m ka di 11 è, 11 è de tan apre, tout bagay te ok, doktè tcheke m, yo voye m nan sal, ou konnen moun ki fè timoun deja konnen, si w sot nan sal kote w te fè bebe a, yo voye w nan sal pou kote w pral fè 2 jou yo. M pa di yo an anglè paske gen moun k ap koute la, se Ayiti yo ye. So, lè m fin fè bebe, m fin fè Prince. Tout bagay ok, m gentan ap ekri moun, voye foto, everything is good, m gentan manje, but mwen santi m toujou nan yon doulè, de tanzantan doulè a ap vin plis. De tanzantan doulè a ap vin plis, epi m ap di manman m, se manman m ki te la ansanm avèk mwen. M ap di manmi m pa konprann kijan m vin fè yon timoun, epi se kounye a m santi m nan doulè. Se kòmsi se, kòman m te ka di, se nan doulè pitit lan m ye. Malgre lè m fin fè bebe m fè yon blag avèk mis yo, m di mis yo, jan m wè vant mwen gwo a, paske gon bò nan vant mwen pi gwo, genlè nou kite yon lòt timoun andedan. Yo ri, yo di no, everything is good, you don't have, ou pa gen yon lòt timoun andedan. Men guys, m kapab di m feel kòmsi m pa menm jan avèk jan m te, lè m te fin fè Abi. De tanzantan, 4 èdtan aprè doulè a vin pi mal, 6 èdtan aprè doulè a vin pi mal, jiskaske tout sa m di moun yo, yo ban m remèd, yo ban m remèd. Y ap di m konsa se matris mwen k ap antre nan plas li, y ap di m l ap desann, yo ban m tout kalite, yo di m tout kalite bagay ou konnen yo konn di moun aprè w fin fè timoun, ki konn gen yon vant fè mal, yo di li yon bagay nòmal, yo di m tout bagay. So mwen rete la m ap pran, m ap pran, men doulè a fè m mal, m vin pa ka manje, m vin pa ka bwè, m vin, kòmsi m vin nan doulè kote m vin ap kriye. Imajine w fin fè yon timoun, se lè sa w ap kriye. Guys, mwen kriye, m kriye amèrman, m kriye, mwen kriye, mwen kriye. Epi, lè m wè doulè a rèd twòp, m di yon lòt nurse sa, yon lòt miss, epi li di konsa, ok, petèt se san ki anndan w, bagay sa yo, y ap ay soti bagay sa yo, kranp, w ap santi kranp, petèt se matris la. But ou konn sa m ap fè pou ou? Ban m ba ou yon bagay cho pou mete sou vant ou. Li ban m yon premye bagay cho, li manke cho. So li ale, li ban m yon bagay lopital la gen ki m ka ploge epi m mete l sou vant mwen. Koze pa koze w guys, li ban mwen bagay sa. Mwen mete l sou vant mwen diran nwit lan. Mwen mete l sou vant mwen diran nwit lan. M ka di, li ban mwen l vè like yon lòt nurse ki te vin nan aprè midi. Men li wè tout konplent yo, malgre moun y ap di yo pa ka konprann kòman fè m ap plenyen vant fè mal konsa, tandike yo fè tout sa k depan de yo menm, e tout bagay klè, epi yo ban m konprime. Poukisa m ap plenyen vant fè mal konsa? Poukisa m ap kriye, m gen gwo kranp, gwo doulè, guys, se kòmsi m di w se yon lòt timoun m pral fè ankò, gwo doulè. Epi, doulè a vin rive nan yon moman kote li pi rèd ke doulè lè m t ap fè bebe a. Kòmsi lè anvan m fè bebe a. Epi, dènye nurse ki vin sou mwen nan aswè a, li ban mwen bagay lan, li bagay ploge an, epi m mete l sou vant mwen, m kouche avèk li. Aprè yon 2 zè de tan, m vin santi mwen cho. Epi m di manman m, m santi m cho avèk bagay sa, ban m retire l sou vant mwen. Mwen retire bagay la sou vant mwen, m al pipi. Lè m sot pipi, sa ka gen yon, kòman m te ka di, sa ka gen yon 30 minit, yon 30, 15 a 30 minit depi m sot pipi, m fè yon ti chita, m remet bagay la ankò, tou piti, men m di m p ap kenbe l sou mwen. Lè sa l te ka nan 4 è pral nan 5 è di maten, m remete bagay la, epi m chita. Lè m fè yon ti chita, lè m di chita, ou konnen ou sot fè yon timoun, w apiye do w. W apiye do w, epi ou gon jan w rete, ou pa chita twò dwat. Sitou mwen menm mwen te koud, m poko bay istwa akouchman mwen, men m ap bay pati sa nan akouchman mwen. Sitou mwen menm mwen te koud, so li te vrèman fè mal, m pa t ka chita dwat, mwen te yon ti jan. Lè m di m te koud lan, e pa sezaryèn mwen te fè non, mwen te chire epi mwen koud. So mwen te yon ti jan apiye do mwen, epi m rete la. Apre sa m vin avanse kabann nan nèt, m kouche, prèske kouche pla nèt, se kòmsi tèt mwen sou zorye sèlman. Epi m santi on, pandan m fè on ti mouvman, m retire bay cho a sou mwen, an 30 segonn, oubyen 15 segonn, pa anpil. M just retire l epi m ranje kò m. Epi m santi, se kòmsi yon, kòman m ka esplike sa, yon bagay cho m neye nan li, on dlo k pete sou mwen, se tankou se yon Jan nou di Ayiti nou m kase lezo. Epi l cho! Epi m di manmi vin gade m santi yon bagay cho anba mwen. Lè manman m vin gade guys mwen gentan ap neye nan san. M pa ta dwe ap bay san konsa. Menm si w fin fè timoun ou bay san vomit kontèks ou pa ta dwe ap bay tout san sa. M vin ap bay san, m vin ap bay san. Sa w tande a, Manman m rele yon premye nès, premye nès la vini, li kou al don dezyèm, li kou al, apre bout pou bout yo klike kote, ou konnen lè w lopital yo rele emèjennsi. Sa yo rele emèjennsi a, tout kalite doktè, nès, bagay vin sou ou. Epi imajine mwen sot fenk fon, sot fon timoun. Epi moun ap antre sou mwen, nenpòt 12 moun, kè m sote, y ap fè m pale, youn kenbe m adwat, youn kenbe m agoch, y ap fè m pale pou yo konnen èske m oke, pou yo konnen si m pa tre, kòmsi si m pa pèdi konesans paske m ap bay san. Yo retire yon premye bagay anba m, tout zorye, tout gentan neye nan san, y ap retire bagay sou mwen, y ap retire rad anba mwen. Mwen kòmanse pè, men yo panse m pèdi konesans, m pa pèdi konesans. Y ap poze m kesyon ki laj mwen, ki non mwen, ou konnen, pou yo ka kenbe w, y ap fè w pale. Sa w tande a, sal la gentan plen avèk moun. M jis ap mande what's going on, guys. Mwen genyen yon blood clot. M pa konn kòman yo rele l an kreyòl, kòman yo di l. Mwen, se sa l te ye. Gon doktè ki just parèt. Epi li gade m. Epi l just, m gentan tou nwa. M boule tou nwa. Lè m di boule tou nwa, tèlman m gentan soufri. Premyèman, m fenk sot soufri nan yon timoun. Dezyèm jou sa, vè 5 è di maten, m ap soufri pou tèl 5 è di maten ankò, m ap soufri. Mezanmi, sa nou tande a, guys, doktè sa just vini, l peze vant mwen. Poum! Gon boul ki soti san, yon boul san ki soti andedan mwen, ki peze 2 pound, like 2 liv li peze. Y al mete l sou bagay la, m voye zye m gade, m wè li peze. Like, m te tèlman sezi. Sa poko anyen. San pa vle rete. Yo vin ap ban m piki, ban m konprime nan pa anba pou yo wè si yo ka stop san. Guys, bagay la te difisil pou mwen. Epi nan kè m m ap di, Jezi, Jezi. Lè m rele mari m, m di manman, m ap di manman m rele baby, rele baby, rele baby. Lè manman m rele baby pou mwen, baby pa rete paske li pè. Baby di m li gentan ap kalkile nan tèt li, li menm k ap pral viv avèk 2 timoun san manman. Li menm, li gentan ap fè tout kalite panse paske nan jan l wè sal la gen moun nan, e jan l tande bagay la, li pè. Mwen menm osi tou guys, m pa di nou, m pa ka di nou nan ki sitiyasyon m gentan ye. So, m kapab di nou nan moman se sèl Bondye ki te ka ede m. Paske manman m te chita la, l pa konnen sa k ap pase, l just ap gade, l ap priye. M pa gen tan pou m rele pastè m, pou m pran telefòn pou m te rele pastè m. Mwen pa t gen tan pou m te rele yon zanmi, yon fanmi pou m te di, men nan ki sitiyasyon m ye, priye pou mwen. M pa t gen tan. Paske tout bagay tèlman ap fèt vit, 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 vit. Kòmsi tout moun, machin ap antre sou mwen, paske yo bezwen make sure tout bagay ok. Y ap fouye bagay sou mwen, pou yo mete sewòm, pou yo mete remèd nan sewòm nan. Guys, everything happened so fast, m pa ka esplike. Men sèlman sa m te konnen, Bondye te la. Mwen manke mouri. E yo di m konsa, si ke m t al lakay la, se lakay la sa te rive m, m te ka mouri by the time pou m rive lopital la, paske fòk yo te gentan fè yon jan pou yo rete san an. Men tèlman m te ka pa gentan rive, m te ka mouri. Sa se 1. Dezyèmman, yo di m si san te ret anndan m, li te touche a poumon mwen, m te ka mouri. Gen anpil bagay kòmsi m te ka di ki te ka rive, men Bondye te fè gras, guys. Mwen la, mwen pa mouri aprè bebe sa, m di Bondye mèsi. E chak kou m panse ak sa, m di fò m ta temwanye. Kòmsi m ban nou l an gwo, men m vle di yo, men sa Bondye fè pou mwen. Bondye pwoteje m paske l pa t kite m gentan rive lakay la avèk blood clot sa ki te andedan m ki ta pral gaye, ki ta pral pete konsa sou mwen. E m di Bondye mèsi ankò dènyèman manman m fè yon aksidan lendi an, manman m, tou de machin yo total loss, manman m fè 4 aksidan, tou de machin yo total loss. Lè m di total loss, tou de pa ka repare. Men Bondye fè manman m la, manman m pa gen anyen, lè m di l pa gen anyen, nan ti doulè li gen, li frape andedan, men kòmsi pye l pa kase, men l pa kase, je pa pete. Mwen di Bondye mèsi, li gen lavi toujou. Mwen di Bondye mèsi pou anpil bagay ke li fè nan lavi m, guys. Mwen gen plis temwanyaj toujou m te kapab ban nou. Men, lè Prince fèt ankò, yo di m kè Prince pa fèmen. Doktè di kè Prince pa fèmen, y ap voye l nan radyoloji. Bondye di m pa pale, priye. Epi m priye sou pitit mwen. Manman m priye, nou priye, fanmi an priye sou pitit mwen. Epi mwen fè yon zèv avèk Bondye. Epi lè m retounen nan doktè, yo di, se pa pitit ou an, genlè se chanm nan. Lè doktè a te vin di w sa, moun ki te vin di w sa, genlè se twonpe l te twonpe chanm, pitit ou pa gen anyen. M pa konnen si l te gen pwoblèm kè, si li pa t gen pwoblèm kè, sèl sa m konnen Bondye fè gras, pitit mwen pa gen kenn pwoblèm ankò. E nou kapab wè yon bèl pitit gason ke m genyen. Guys, Bondye fidèl, Bondye gran, Bondye mèvèye. Sèvi Bondye ak fidelite. Rete fèm nan lapriyè e rete fèm avèk lafwa Bondye ap fè plis wout pou ou. Menm jan l fè pou mwen, l ka fè l pou ou tou. Bondye beni w. Bondye fè w gras. Bye.